Bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Se toujou sèvitè w Stanley Louis. E jodi a la nou vin avèk yon lòt videyo, ok, toujou afich. Nou pral fè yon lòt flyers, ok. E kòm nou konnen deja sou kisa nou pral travay jodi a la, nou prale sou photo editor, piske nou te gentan genyen deja. E ok, kounye a la, la se entèfas la ke nou wè la. Nou wè entèfas la, m pa pral prezante l ba nou, men m panse nou menm nou genyen l detanzantan, n ap travay li, n ap kapab konprann, gade byen sa ke nou pral fè a. Ok, nou prale kote ki di Nueva Imagen. Nou klike sou li. Ok, e se sou imaj la ke mwen menm m pral travay. Ok, se, alò se sou koulè sa a, padon. E kote ki di ancho a, e lòt kote a ki di alto. Ou menm m panse pa w la, pa fransè m pa konnen. Si, ok, lajè, epi alto a vle di hauteur. Ok, epi w ap mete sou 2490 e avèk 3510. Se 2490 pa 3000, ok, 510. Epi w ap chwazi koulè ke w bezwen an. Mwen menm, men ak koulè m ap travay la, mwen gentan wè l deja, epi m ap fè ok. L ap vin voye m la. La l vin voye m nan paj sa. Kounye a la, kisa ke nou pral fè? Men sa m genyen la. Ok, kounye a la, nou prale la. Nou prale, nou prale, nou prale kote ki di, ok, texto imagen. N ap klike sou li. Epi, la, n ap prale kote ki gen plis la, nou pral la, pati sa. Epi nou rive la, nou chwazi l. Epi nou prale kote nou genyen telefòn nan ki se sou galri a. N ale la. Ok, nou retire l. Epi nou pral pran yon imaj ke mwen menm m telechaje. Ok, sou Google, nou ka ale sou Google, nou chèche imaj yo. Ok, imaj sa yo m ap kite l pou n ap gentan genyen l. Ok, e ban m pran imaj sa. Imaj sa se yon imaj ke m telechaje. Epi m ale nan T. Epi la, ok, m desann li. Bon, m diminye sa, m desann li, ok, m desann li. M desann li, epi m fè aplicar. Ok, m mete l la. Ok, fè sa nou byen, mezanmi, gade ti videyo a. Epi m mete l la. Ok, la, m fini. Kisa m ap fè? M prale la, m ap lòk li. Kounye a la ankò, m prale nan plis lan, m pral pran yon lòt imaj. Sa se konsepsyon an m ap travay la. Ok? Epi, ki imaj m pral pran? Bon, m pran imaj sa. Pa bliye m di nou, imaj yo, yo la, mezanmi. Ok? M pran imaj sa, bon, m vire sa. M vire l. Ok, m vire l. Epi m fè aplicar. Ok? Bon, m agrandi sa pou nou. Ok, m fin agrandi sa, kounye a bon m moute l. Moute l pou nou, moute l pou nou. Ok, moute l pou nou. Bon, m fè l la. M fini, ok. Kounye a la, kisa m ap fè ankò? Bon, m al ajoute. Al ajoute foto. Gade byen, se foto sèlman m ap ajoute. La, m pral pran foto sa a ke m retire background nan sou li. Ok? E m konnen ke n ap konn kòman pou n retire background nan, nou prale. Paske m bezwen imaj la parèt plis. Ok, imaj, ok, m bezwen wè band. Epi m fè aplicar. Ok, nou wè? Èske nou wè? Bon, m agrandi li. Bon, m agrandi l pou nou. Bon, m lòk li. M lòk li. M pral ajoute. Sa se sa m ap mete sou flyer. Menm si se yon lòt bagay w ap mete, ou ka ajoute foto, men fòk ou retire e background ki dèyè oubyen fondo ki dèyè. Ok. Epi, m ale la, m desann sa la, bon, m vini la. Ok. M fè aplicar. Ok. Bon, montre nou sa pase. Ou wè sa, si m pa fè l, bon, montre nou. Ou wè sa, si m pa fè l? Bon, montre nou kòman l pral parèt. Nou wè kòman l parèt? Nou wè pati anba, nou wè? Sa vle di li parèt vrèman. Ok, mwen oblije mete l la. Ok, mwen oblije mete l, m al avè l la. Ok, e m fè avèk la. Bon, se sa m te bezwen nou wè a, nou rive la. Ok. Epi la, m kapab di, m ok la, ok. Foto a ka, tou lè de ka pi gwo, youn ka pi gwo, lòt la ka pi piti. Li pa yon pwoblèm. Ok, li pa yon pwoblèm. Ok, bon, m di, e m gen sa la konsa. M gen sa la konsa. Ok, kounya la, e m fini, m santi fini la, m pa fè anyen ankò. Kounya m fè ok, ok, m aplike. Kounya la, m pral save sa pou m al pote l sou, nan lòt aplikasyon ki se PixelLab. Se sa k fè m te di nou se sou de aplikasyon n ap travay. Kounya nou prale sou PixelLab.